Nou gon mòd lè n ap antre nan vi gason, n ap mache mande, oh, ki travay ou fè, ki sa w ye, ki dis, ki dat. Nou toulède t al lekòl, e pa vre? Ebyen kounya la, m di mesye yo konsa, pou yo sispann ranmase malerèz bounda chire, malerèz ki gen bounda kilòt ki gen tou. Lè y ap pran kounya fòk yo chache konnen ki fanm y ap pran, fòk fanm nan gen lajan pou yo antre l nan vi yo. Paske nou menm nou p ap pran malere, nou p ap pran nèg ki pa gen lajan. Ebyen kounya bagay la vire, yon bagay ki osi senp ke sa. Bagay la vire, nèg la depi nou wè nou pa gen yon dola nan bouda nou, piga yo ranmase nou. Paske se pa zèv nou konn fè gason. Ok, okontrè se gason ki fè nou zèv, li ranmase nou san yon goud nan mounda nou. Epi non sèlman sa, lè l fin ranmase nou san yon dola nan mounda nou, lè nou kòmanse sou moun, nou vin moutre yo wi nou twòp pou li. Ou pa sanble m, kiyès ou ye, a pou m fè w. Nou just bezwen yon lento pou nou janbe. Mesye, wa chanje m pale nou. Epi ankò, men sa m ap di nou, nenpòt fanm n ap antre nan vi nou, n ap pale avèk fanm nan, n ap di yo, kisa w fè nan lavi w, ki machin ou vle, ki kay ou genyen, menm kredi moun nan nou bezwen konnen. Chonje sa m di nou mesye. Depi w wè moun nan ap fouye tou nan kalalou li bezwen konn tout sa w fè, just di cheri ban m di w bagay. Pa panse m ap derespekte w non. Konbyen kòb ou panse m ka envesti nan machandiz lan? Paske nèg la pa pral fè biznis avè w, nou toujou bezwen konbyen kòb li genyen, nou toujou bezwen konn konbyen kredi l ye, nou toujou bezwen konn tout bagay de li. E sa m di an m siyen dèyè l e m prè pou sa k ap vini yo.